kontan pou nou retwouve w e devan kamera sa pou nou pataje eksperyans nou e kapasite ke Letènèl mete nan nou antanke jèn gason, kòm militè dan le ministè. E m kapab di sa, nou se jounalis, animatè, prezantatè, teknisyen nan enfòmatik, eksetera. Sitou. E jodi an, nou vini, e avan nou kòmanse, n ap pran yon ti kout poz. Mèsi, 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 nou te pran yon ti kout poz e nou tounen. Jodi an nou pral pataje yon sijè avèk nou e ki p ap dire twò long. Sijè sa, kisa l ye? Letènèl oubyen Dye la pou letènite. M vle frè m ak sè m yo k ap gade m nan lè sa pou n konprann Letènèl p ap chanje. Malgre sikonstans, pwoblèm, Letènèl p ap janm chanje. Lè nou li Pwovèb, lè nou li Pwovèb, n ap wè sa. Lè nou li Jij tou, Letènèl p ap janm chanje. Malgre nou ka wè bagay yo difisil, nou kapab di Bondye pa tande priyè nou, oubyen Bondye chanje. M ap di w aprèmidi an, Letènèl p ap janm chanje. Letènèl rete jan li te oparavan, se konsa Letènèl ye. An nou apiye plis sou Bondye plis, paske peyi nou ap viv yon moman trè difisil, pwoblèm politik, moun pa ka fonksyone, moun pa ka al lekòl, sitou pou lekòl lan, sa va louvri menm. Sitou pou pwoblèm e m kapab di biwo leta yo, yo pa fonksyone. Men, an nou apiye sou Letènèl. An nou apwoche nou plis kay Letènèl, pou ke l kapab delivre peyi nou, pou ke l kapab fè nou sòti nan eta nou ye a, nan pwoblèm n ap viv yo, pou ke nou kapab viv yon vi a le mye. M pa di pou n viv yon vi ekstraòdinè, men pou n kapab viv yon vi trè mye. Mèsi, se te konsèy sa pou mwen. Ke pa bliye, Bondye p ap janm chanje. Bondye ap rete menm jan l te ye a. Li p ap janm chanje. N ale, n ap rankontre yon lòt fwa. Mèsi.